Mes chers compatriotes, tankou nou tout konnen, depi plizyè ane, Ayiti ap fè fas a yon gwo kokennchenn kriz. Aswè a, mwen chwazi pou m fè yon ti pale avèk nou klè tankou dlo kokoye sou yon sijè ki preyokipe nou tout san wete mòso. Se koze ensekirite a. Gwoup ame ap taye banda sou prèske 80 pousan zòn metwopolitèn nan e plizyè lòt kote lan peyi a kankou Latibonit. Gwoup moun sa yo, yo kreye yon anviwònman anachi ak laterè. Lavi chak jou nan Pòtoprens tounen yon batay pou siviv. Fanmi yo ap viv nan yon kè sote tout tan. Deplase lib nan Pòtoprens se yon veritab kalvè. Nan plizyè katye, timoun yo pa al lekòl ankò. Biznis yo, yo fèmen pòt yo. Epi lopital ak sant sante, enben yo abandone. Lari kapital nou an, kounye a tounen chandbatay kote anpil inosan pèdi lavi yo e kote lespwa ta sanble poko prèt pou boujonnen. Gwoup kriminèl sa yo, yo pa sèlman lage latwoubay nan lavi chak jou, men yo afekte ekonomi peyi a tou. Wout komès yo bloke, chenn apwovizyònman yo pètibe, epi envestisè yo, enben yo tèlman dekouraje, yo pa enterese met lajan nan biznis ankò nan peyi a. Sa ki lage ekonomi peyi a an degraba. Sa kreye plis povrete ak chomaj e lage konpatriyòt nou yo de bra pandye san espwa. Enpak imanitè a menm, se pa pale. Anpil milye moun kite kay yo pou al pran refij swa kay zanmi oubyen yon paran e sitou, e sitou nou wè sa, nan yon seri de abri pwovizwa ki chaje avèk moun deja. Kadejak itilize kòm yon zam pou kontwole kominote a. Fanm ak tifi an patikilye se viktim prensipal krim sa yo. Yo souvan kidnape yo, vyole yo, epi fòse yo fè sa yo pa ta dwe fè anba menas zam. Zak sa yo, yo kite mak fizik ak sikolojik k ap dire lontan, pa sèlman sou viktim dirèk yo, men tou sou fanmi yo ak kominote yo. Sistèm sante a, ki te deja fèb, vin plen ak viktim vyolans ak moun k ap soufri akoz de efè dirèk tout pwoblèm sa yo. Ensekirite alimantè a parèt klè, ak pousantaj malnitrisyon yo k ap ogmante pi plis toulèjou. Sitiyasyon trajik sa a vin pi grav ak yon klima enpinite kote jistis la parèt yon rèv. Koripsyon ak laperèz anvayi enstitisyon nou yo ki fè li vin pi difisil pou otorite yo reponn avèk efikasite. Lajistis vin gen gwo difikilte pou li aplike lalwa kòmsadwa. Sitiyasyon dezas sa a egzije yon aksyon imedyat e desizif. Nou p ap pèmèt gwoup ame sa yo kontinye kenbe pèp nou an an otaj ni lan kapital la, ni lan Latibonit, ni lan okenn lòt kote lan peyi a. Remete sekirite ak lòd lan Pòtoprens se youn nan priyorite absoli pou ekip tranzisyon an. Aswè a, mwen vin anonse nou ke mwen, ak sipò Konsèy Prezidansyèl la, pwal mete an aplikasyon yon ansanm mezi konkrè e desizif pou konbat ensekirite a e retabli lapè lan peyi a yon fwa pou tout. Inisyativ sa yo pwal make yon gwo viraj lan batay nou kont kalvè sa a. Yo se rezilta plizyè semèn planifikasyon ak diskisyon ak Polis Nasyonal Dayiti ki sipòte pa Kenya, Lame Dayiti ak sèvis ransèyman nou yo atravè peyi a. Otorite peyi a, jodi a, premyèman, dekrete eta dijans sekiritè nan tout komin ki twouve anba kontwòl gang yo. Eta dijans lan pral bay gouvènman an zouti ak enstriman nesesè pou l aji, kwape bandi yo, epi retabli otorite Leta. 14 komin konsène pa mezi sa a. Pou kounye a, mwen mande popilasyon an nan komin ki konsène yo pou rete vijilan e kalm. Konsiy sekirite yo ap vin de tanzantan e de gouvèneman an sèlman e atravè rezo ofisyèl sèlman. Nan moman difisil sa yo, li enpòtan pou nou rete djanm, ini epi disipline. Kolaborasyon ak angajman nou enpòtan anpil pou nou ka travèse kriz sa a avèk siksè epi retabli yon Ayiti ki an sekirite e ki ka pwospere. M ap pwofite di nou tout, pandan m ap salye gwo travay jounalis, sitou nan medya sosyo yo, k ap kouvri sou kijan lapolis ak lame ap pwoteje popilasyon an, m ap mande yo evite fè repòtaj k ap bay bandi yo enfòmasyon sou pozisyon fòs lòd yo ak kijan operasyon yo ap dewoule. Kit repòtaj sa an dirèk, kit li pa an dirèk. Dezyèmman, mwen mande PNH ak sipò fòs Kenya yo ak fòs lame Dayiti pou kòmanse ti pa ti pa deplwaman ak operasyon lan zòn ke nou sible yo sou baz plan ke nou etabli. Objektif final la se repran tout zòn sou kontwòl gang yo, kay pa kay, katye pa katye e vil pa vil. Twazyèmman, mwen mande minis jistis la pou fè tou sa k posib pou ranfòse prese prese sistèm jidisyè nou an pou n ka kontinye avanse. Yon sistèm jidisyè fò, san fòs kote, enben se poto mitan nenpòt sosyete ki an sekirite. Nou pral travay pou ranfòse endepandans lajistis la, pou konbat koripsyon ak pou asire ke chak sitwayen, kèlkeswa estati li, enben li egal devan lalwa. Pou m fini, mwen pral lanse lan jou k ap vini la yo, yon kanpay nasyonal sansibilizasyon sou sekirite a. Chak sitwayen dwe santi yo enplike e responsab pou sekirite zòn yo. Nou pral ankouraje koperasyon ant popilasyon ak fòs lòd yo, paske se ansanm nan inite ke nou pral simonte ensekirite a. Konpatriyòt mwen yo, pwosesis nou kòmanse la a, enben li p ap fasil. E m ap tou di nou, li p ap rapid. Mwen vle mete sa klè nan tèt nou. Egzanp peyi tankou Salvadò, Kolonbi, Jamayik, ki gen 10 fwa plis resous ke nou, konfime nou ke batay pou mete yon peyi nan eta nòmal li mande tan ak patisipasyon tout sosyete a. Men sonje tou ke mwen toujou di nou, Ayiti p ap peri e Ayiti p ap pèdi batay sa a. 1804, maryaj lame endijèn nan ak popilasyon an te ba nou endepandans. Enben 2024 sa a, nou dwe reyalize maryaj fòs lòd yo ak popilasyon an pou libere Ayiti anba men tout kalite bandi k ap touye, vyole epi apovri malerèz ak malere. Mwen vle di nou tou, kote nou anbake la a, pa gen fè bak. Timoun, pa antre nan jandam. Moman an rive pou nou reprann desten peyi nou nan men nou. Ayiti lib zansèt nou yo te bay ak mouri pou li a, pa sèlman pou jenerasyon pa nou an. Chak jenerasyon gen responsablite devan listwa pou l batay pou l kenbe libète sa a epi pou l remèt li men nan lamen bay lòt jenerasyon k ap vini yo, bay pitit li e bay pitit pitit li. Konpatriyòt mwen yo, objektif nou jodi a klè. Se pa sèlman retounen peyi a jan l te ye kèlke zane avan, men se demare li yon fwa pou tout vè Ayiti sa a ke nou tout nou reve de li a. E se vre, se vre ke anpil sikonstans ka oblije yon peyi mande lòt peyi èd, sitou nan zafè kriz imanitè, nan kriz sekirite. Men okenn jenerasyon pa dwe. soutrete jan li dwe bati karaktè nasyon li, jan li dwe mete kanpe yon Leta djanm k ap bay sèvis. Wout la pral long anpil. Pral gen anpil pelen k ap tann, anpil move pawòl, anpil fake news pou dekouraje nou pral lage sou rezo. Mwen ret kwè ke gras ak detèminasyon, nou tout n ap reyisi kanmenm. Ansanm, ansanm, nou pral bati yon Ayiti ki pi an sekirite, ki pi jis e ki pi pwospè. M gon dènye ti pawòl pou bandi yo. Jan m te di sa deja, depoze zam nou, rekonèt otorite Leta. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Ke Granmèt la beni Ayiti epi gide nou nan misyon nòb sa a. Mèsi anpil.